86, m kwè e baryè a sa wi. M pral eseye frape pou m wè. Mesye, pou tout nèg sa yo pase sou mwen. Yo youn pa ka ban m yon gwans. Koupe m. Valè nèg ki pase sou mwen nan wout sa mesye, youn pa ka ban m yon gwans. Kwè se pòt la sa wi. Sa m ta fè la? M pral frape. Yo di m ti nèg sa gen kann. E yo di depi l mete yon fi, fi sa pa ka pa gwòs. M pral frape pòt la fò misye ban m yon plimen kanmenm. Paske fò m fè pitit sa. Menm ke m pa ta fè pitit la, fò m ansent pou m ka rantre Etazini. Non, fò misye ansent mwen. M pral toke. Ou kwè nèg sa ap ka gwòs mwen vre Jezi? M ap vini, moun nan silvouplè. Salut. Bonswa. Bonswa. Mwen ka ede w? Wi, men fòk nou ta rantre pou nou pale. Pase. Mèsi. Asseyez-vous. Ou ka mennen m nan chanm nan silvouplè? Non, men ou di m nou ka rantre pou nou pale. Non, se anndan m ap kapab esplike w sa anndan. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Wi. Non, pase la ba. Konnen, anndan, ou mèt chita sou kabann nan pa gen pwoblèm non. Mèsi. Wi madam, esplike m non silvouplè. Bon, se yon zanmi m ki voye m kote w. Ou konnen m te fè wout la pou m te kapab antre Meksik? Wi. Ou konnen pou antre Etazini, fòk ou gen yon timoun. Ou pa gen mennaj? Non, si m te gen mennaj mwen t ap vin kote w. E kòman w pral gen timoun sa ou di si w vin kote m m pa bon di kòman m pral fè ba w timoun sa? Non, m gen yon zanmi m ki di m ke ou kapab fè m jwenn yon timoun. Non, w konnen bagay yo se negòs yo ye, depi w gen kòb nan men w m pa gen pwoblèm. Li nan pwent tèt kòk mwen la, depi w ban m kòb la la m tou lage l. E konbyen kòb ou bezwen konsa? Fò ta ban m anviwon 1000 dola la, e sa m fè? Isi depi w wè m fin rantre Meksik la, m pa ale okenn kote. Se li k manje m, li tout bagay mwen avè l, m swen tèt mwen, m fè tout bagay. Ebyen pa gen pwoblèm, se timoun nan m bezwen. Paske depi m gen timoun nan la, m Kòb ou madanm. Kòb ou pou rete w bon, bon kòmanse desabiye mwen paske bagay yo, e konsa branch yo ye. Madam, la, ou pa pèdi kòb ou, ti lajan sa la. M ta swete sa. Ah, madam. M ta swete sa, m pa ta swete pèdi kòb mwen non. M pa konprann cheri. E jèn fanm sa m wè nan kay la la ap soti nan chanm kay mwen. Sa pa anyen cheri. Sa pa anyen. Daprè tout sa moun ap mache di, ebyen se laverite wap mennen jèn fi andan kay la m pa konprann. Kounye a ap fon ti sòti. Se sa cheri, ti bagay ti kòb la bon tou. Poukisa w pale anpil konsa? Ou fè je w byen chèch ou mande m poukisa m ap pale konsa? S on pitit m bezwen sèlman pou m travèse, m pa bezwen ankò nan mari m e m peye l pou sa.